Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou Bon Gou Cuisine Créole jodi an. E nou vle di mèsi a tout abòne nou yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou menm ki poko abòne, nou ankouraje w abòne paske w ap aprann anpil bagay sou Bon Gou Cuisine Créole. Jodi an nou retounen, nou pral montre w kòman w kapab fè yon dine si w pa vle ale nan restoran. Se yon dine ki ap fè kè w kontan. W ap manje l avèk zye w tèlman li bèl e li gou tou. Nou pral montre w kòman w kapab pare dine sa e dine sa tou li reyèlman an sante, l ap kenbe w an sante. Nou pral montre w tout engredyan, tout sa nou pral itilize pou nou fè l. Li senp e li rapid, li an sante e li gou tou. E kisa nou ap bezwen pou nou kapab fè dine sa? Dine sa se yon vegetable sauté ke nou pral fè, nou ap prezante l avèk yon diri blan. E kisa nou ap bezwen pou nou fè li? E nou ap bezwen pwa tann, kawòt, brakoli, and then si w gen tout koulè pwavwon yo tou, ou kapab itilize yo, but mwen m ap itilize wouj avèk vè paske se sa m genyen. E m ap itilize tou lè de koulè zonyon yo. E nou te gentan lave kawòt yo, koupe yo, brakoli yo, tout bagay. E san nou pa pèdi tan, nou pral kòmanse. Ok mezanmi, mwen gen yon dlo k ap bouyi la. Poukisa m met dlo sa bouyi? E si toutfwa ou pa gen yon resipyan konsa pou chode vejetab, ou ka mete yon dlo tou piti nan vejetab la. Poukisa m fè l konsa? Se paske m pa vle lage l nan dlo a pou m chode l pou kèlke minit pou tout vitamin nan pa soti. So mwen mete l nan sa a. E li pa plonje nan dlo a, men chalè a ap bat li epi li ap kuit paske m pa vle l kuit twòp. M ap toufe l la pou kèlke minit, apre sa m ap retire l, epi tou mwen pral toufe sa yo tou pou kèlke minit pou yo kapab kuit. Mwen gen sa nan dife a, penn sa a, ki gentan cho deja, sa m ap fè, m ap pral mete lwil ladan l nan penn nan. M ap mete lwil. Nou pa mezire l, nou ka mete yon 2 kiyè lwil konsa. E apre m fin mete lwil lan, sa m ap fè, m ap mete kribich yo. Epi m ap toufe l. M ap toufe l. Pandan kribich lan toufe epi sa bwakoli an ap toufe la pou kèlke minit, sa m ap fè, m ap rache zonyon an avèk pwavwon yo. Zonyon yo nou ap rache yo gwo mòso. E pa peti mòso n ap rache yo paske se vejetab n ap fè, n ap rache yo konsa. Yo gentan lave zonyon yo deja mezanmi. Nou pa bezwen pè, yo lave. Asire nou tou nou menm nou lave yo. Antretan, nou ap retire, you see, nou wè, li gentan bon. Paske dlo a cho, sa m ap fè, m ap vide l la. Paske li gentan bon, nou pa bezwen l kwit twòp. M ap redepoze li nan sou dlo a pou m ka mete kawòt la avèk sa. Yo ka fè menm bagay lan tou. Epi n ap toufe l. Li pa al plonje nan dlo pou tout vitamin yo pa ale, se rezon sa a ki fè nou fè l konsa. E shrimp lan la l gentan ap ranje kò l. Sa m ap fè, zonyon yo m rache yo, m ap lage yo ladan l. Byen, byen, byen rapid. Rache zonyon yo byen gwo. Epi n ap toufe l ankò. Nou p ap mete tout piman an. Nou konsève ladan li paske li twòp. Ok. Zonyon an avèk kribich la, nou wè kòman l sòti byen, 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 byen bèl. te mete sèl nan kribich la, nan epis la. M te marinen l avè yon kiyè epis ayisyen. E nou pral tcheke. Nou pral tcheke pwa tann nan avèk kawòt la. Nou wè kòman l sòti byen bèl. Dlo an bouyi a, li pa plonje ladan l, men li kuit. Ok, sa m ap fè kounye an, m ap vide l nan sa. M kapab fèmen dife e bagay yo t ap kuit lan. Nou mete sa yo avan paske yo pi di. E bwokoli an nou pa bezwen mete l twò rapid pou l pa kraze. Bèl manje, byen an sante, byen rapid. Mwen te gen rache yon pèsi, m ap simen pèsi an pou ba l flavor. Epi kounye a, mwen ka mete piman vèt yo. Nou pa bezwen mete yo twò bonè pou yo pa kraze. Pou l kapab ba nou yon bèl prezantasyon. Kounye a, nou kapab mete bwokoli yo. Vwala mezanmi, yon manje konsa ranpli avèk anpil, anpil, anpil vitamin ladan l. Li pa pran tan pou nou fè li. Se jan de manje sa yo lè n al nan restoran, yo ofri nou, nou wè kè nou kontan. Nou ka pare l lakay nou tou. Si tout fwa nou pa santi nou ka al nan restoran byen rapid, nou manje avèk fanmi nou epi tou tout moun kontan, tout moun enjoy manje a. Epi m ap toufe l pou kèlke minit pou gou a, sèl la, asid la kapab antre ladan l. Ok, apre sa se prezantasyon an. Byen byen rapid, nou p ap menm pran 10 minit pou nou fè yon manje konsa ki ap ede nou anpil avèk sante nou. Ok mezanmi, sa se manje sa, e dine sa m t ap montre nou kòman nou ka pare li byen rapid, byen gou, epi ki gen anpil sante tou, ki an sante tou, l ap kenbe w an sante. E mwen prezante vejetab sa ke m pare pou nou jodi an avèk yon diri blan, epi mwen mete kèlke mòso zaboka, nou ka wè kòman li vrèman bèl nan plat la. Mwen espere ke nou te enjoy videyo sa jodi a oubyen nou te aprann yon bagay. E mèsi a ou menm ki gade videyo a, si tout fwa ou bezwen aprann plis, ou menm ki poko abòne, asire ke ou fè sa e pou kapab pa pèdi lòt videyo ke nou poste. Nou ap rete la pou jodi an, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, babay.